Amèn. M vle legliz la konnen pa gen anyen w ap fè ou pa met Bondye pou w pa echwe. M pa bezwen konn kisa li ye. Tout sa w ap fè Bondye pa ladann, ou echwe. Tout sa w te kòmanse ak Bondye, ou pa fini l ak Bondye, se rezilta move. Poko janm gon bagay yon moun kòmanse ak Bondye, l fini l san Bondye pou rezilta bon. Bondye te di w l ap beni w. Bondye moutre w benediksyon an. Ou pa bezwen al jwe bòlèt pou w gen benediksyon an. Bondye ap beni w kanmenm paske l te la pou l beni w. Si Bondye te di l ap beni w, ou pa bezwen al bay manti pou w chache yon lòt bagay apre sa pou w vin temwanye sou non Bondye. Si Bondye te di l ap beni w, ou pa bezwen pran zafè moun. Li pa pou ou, li p ap janm pou ou. E sa w te pran, y ap pran l nan men w tou. Nan fen rezilta, ou p ap gen anyen tou, y ap pran l nan men w. Yo rakonte istwa yon dam ki fin marye, ki pa janm ka fè pitit. Men se pa an Ayiti pwoblèm sa egziste. Si nou li nan liv Samyèl, 1 Samyèl, 2 Samyèl, n ap wè depi lontan, chak fwa moun marye, yo pa fè pitit, se yon jouman, se yon dekourajman, se yon boulvès. Epi yo esplike dam nan pa ka fè pitit. Li priye, li pa gen pitit. L al legliz, li pa gen pitit. Epi, yo chite, y ale kay yon gangan, yo ba yo yon bagay, dam nan ansent, li fè yon pitit. Dam nan vin gen pitit li kounye a la, ou konnen yon moun ki t ap pran imilyasyon paske l pa t gen pitit, li vin gen yon pitit, li fè l tankou yon dye. Yo di pitit la pa janm vle sòti nan sen manman an depi l fèt. Menm moun ki t ap priye pou gen pitit la kounye a, kounye a pitit sa vin kreye yon pwoblèm. Depi manman retire l nan bouch li, li tonbe rele. 8, 15 jou, manman pa ka sipòte kounye a la, manman anvi mouri. Li di mari a, al ka bòkò k te fè remèd la pou nou an, pou kapab di nou kisa nou dwe fè. Lè yo tounen kay bòkò a, li di, sa w wè a se sa. Se sa k fè m vini pou m di nou, sa Bondye pa vle p ap fèt, ou fòse l fèt, si l fèt se pa Bondye k ladan l, w ap regrèt kanmenm. Bòkò a di, yon sèl solisyon n gen, si nou vle genyen yon lapè ak pitit la, w ap fè manman depoze pitit la nan yon nich foumi ki kapab mòde l. Manman pa dakò nan premyè, dezyèm semèn yo. Men alafen soufrans lan vin pi di, pitit la ap rele e manman kounye a, ou konnen yon pitit k ap rale yon manman san souf ki eta l pral ye. Papa di ebyen, se remèd n ap chèche, ann chèche yon nich foumi pou n lage pitit la pou n wè si n ka jwenn yon solisyon. Yo pran pitit la, yo pati, yo jwenn yon nich foumi, yo depoze pitit la, epi pitit la tounen yon koulèv, li file l ale. Men ki sa lòm ka fè? Men ki rezilta l genyen? Lè nou kontinye ap fè pwojè san Bondye, lè n ap goumen pou n reyalize anpil bagay san Bondye. Gen moun travay kote l ye la, se pa Bondye k mete l ladan l. Se yon kout mal taye l fè l al nan travay sa. E avan ou mouri, w ap soufri de travay sa oubyen w mouri ladan l. Yo ka deranje w nan travay sa paske w pa t ap tann Bondye. Gen moun ki jis kouri fè yon bagay pou fè moun wè. E lè w fè l pou fè moun wè, kounye a la soufrans lan se pou ou poukont ou. Lòm ka toujou fè anpil pwojè, men kite Bondye fè reyalizasyon pwojè a. Nou ka toujou gen anpil lide nan tèt nou, men kite Bondye di dènye mo a. Toutan final la se pa Bondye k fè l, espere ke ap gen soufrans. Gen moun ki malad yo geri. Wi, yo vin temwanye legliz. Menm yo di se Bondye ki geri yo. Men yo konnen se pa Bondye ki geri yo. 1 an, 2 zan pase. Kote yo t ale pou yo jwenn tretman an, yo di fòk yo mache piblik ak yon wòb konbyen koulè pou kapab peye. Sa w pral fè? Sa w gen pou fè? Ou kwè w te fèk temwanye ane pase w te di e Bondye ki geri w? Sa w bezwen nan kafou kote w ye a? Anpil moun chante, yo pap tounen dans le monde ankò, yo pa prale, yo pap voye dans le monde. Men gen moun le monde ap voye dèyè yo. Paske yo dwe le monde. Gen moun ou pa ou chante ou pa prale, pito w pat chante. Paske yap voye dèyè w. Ou konnen lè w dwe moun, M pa konnen si bon kon son pakèt moun la k pa konn pase pwoblèm sa yo men moun ki konn dwe moun moun ki konn dwe moun pa fè chèlbè devan moun ou dwe an kòmsi w achte de twa pòt diri nan men m epi m wè w ap pase ak gwo sak diri ou pral lakay ou kounye a epi w poko peye m non y ap met men nan kòlèt ou y ap goumen avè w pou peye de twa pòt la avan w al lakay ou ak sak la se pa paske moun nan mechan men jès ou fè a deranje lespri l. Pito w t al kot moun nan w te di l konsa, m pral achte yon sak diri wi, men oubyen se yon moun ki ban mwen l, ou konnen m dwe w yon 5 pòt, sa w panse si m ba w 7 pòt kounye a? Kounye a la, ou pran ou al mande padon dabò, epi w pran otorite, ou ouvè kò w sou katye a. Ou pa konnen, m pa konnen, gen moun ki konvèti se vre. Men vi a temwanyaj li ki kache. Lè w mande pou fè yon evanjelizasyon kote l pa prale. Paske li pa t janm temwanye di kote l sòti. Ou wè lè w fin temwanye w di kote w sòti. Ou di kote Bondye pran w, ou sòti, ou sòti nèt. Men gen moun ki kache. Epi lè w mande pou moun nan temwanye, oubyen pou l al nan evanjelizasyon nan zòn nan, li di kote sa l pa prale. Li gen tèt fè mal, li gen lafyèv, ou li gentan met konbyen dra sou li, li gentan met konbyen rad sou li, jis pou l pa ale. Ou pa bezwen fòse l, paske gen yon rapò l ta dwe bay avan l al kote sa. Ann fè pwojè yo. An nou kòmanse pwojè yo avèk Bondye e fini yo avèk Bondye. Ann kòmanse lide yo avèk Bondye e fini yo ak Bondye. Gen bagay ou pa goumen pou yo, yo pap nan pwogram pa w. Ou pap genyen. Gen bagay ou pa bezwen fè sakrifis pou li. Lè pa w la poko rive. E kan lè w la rive, pa gen moun k ap ka bloke w. M ap fini pou m rakonte yon temwanyaj yon sèvitè. Se di l toujou ap pran desepsyon, mande moun machin prete toutan, e move chans pou li ap an pàn nan men l toutan. E lè l fin prete yo, l pa gen kòb pou l leve pàn yo, anpil desepsyon. Epi madanm ni di li, pa prete machin moun ankò. Si Bondye vle w gen machin, w ap gen machin. Epi l kanpe sou pawòl sa a. Li kontinye mache apye. Li kontinye regle tout aktivite l konsa. Epi yon jou, li di nou, gon gwoup misyonè k ap pase, ki twonpe de kay yon pastè k ap mande lakay li. Epi l ofri moun yo, Èske nou pa ta ka pran yon ti kafe avèk mwen avan n ale? Kite m di w, dèfwa ou ta beni deja wi, men w twò chich. Ou ta beni deja wi, men zafè w se pou entèl. Se pou entèl, se pou konpè entèl. Malgre konpè entèl pa pase jou a l gate, ou pèdi l nèt. Alò l pa t fè kafe pou moun yo. Epi l resevwa 6 misyonè, li ba yo kafe, li ba yo kote pou yo benyen, epi l te gon manje l t ap fè, l di yo ka manje. Men ou konnen blan tèlman gen prensip, si w pa t envite l vin manje lakay ou, e pa lè w ap pase, li di, yo di non, yo pa t gen kondisyon pou yo te manje, yo p ap manje. Epi lè y ale, yo tounen. Yo vin kraze vye kay li te genyen an. Yo refè l pou li. Yo achte yon machin nan mezon, fè l kado, epi misyon an rete lakay yo jiskaprezan. Bondye ka fè anpil bagay. E kite m di pito Bondye ka fè tout bagay. Men se sa k nan volonte l. Pa vin bay Bondye presyon pou l ba w machin tou. Paske gen moun, si l te gen machin deja, li t ap pèdi. Pa vin bay Bondye presyon men kantite milyon w bezwen. Gen moun ki poko ka jere milyon. Gen moun lè l gen milyon se pou lanfè l al travay. Gen moun Bondye ta ba w kay deja wi. Men ti sa w gen ou meprize moun twòp pou li. Ou fè moun desepsyon twòp pou li. Li lè pou w konnen se Bondye k konn bay fò w respekte figi moun. Tout kretyen ap travay pou y al nan syèl. Yo gen bèl tab, yo gen bèl asyèt, men yo gen moun espesyal ki pou manje ladan yo. Gen moun ki gen salamanje ki poko janm resevwa yon malere sou li. Bon depi l gen yon gran nèg poko janm vin lakay li, sa vle di moun pa manje sou li ditou. Non se serye sa m ap di nou an. Li toujou gon tretman l bay malere a, toujou sèvi l nan lari a. Kite m di w, sa Bondye ba ou, se pou w sèvi lòt moun avè l. Lide yo ka toujou vini, men kite Bondye deside nan ide yo. Pwojè yo ka toujou fèt, men kite Bondye reyalize pwojè a pou ou. Ou p ap ka reyalize pwojè w la san Bondye. Nan katye kote w rete a, si se pa Bondye k kanpe avè w, ou p ap ka pase. Moun ki zanmi w yo, si se pa Bondye k kanpe avè w, y ap fini avè w deja. Yo toujou di moun tankou w, se pa ou, ou pa ka nan plas sa a. Men lè w pran Bondye ki se imaj moun ki pi gran m t ap di talè a. Lè w imajine Bondye pi gran, lè w imajine lè w kanpe dèyè Bondye, ou kanpe dèyè tout bagay, tout sa k ap vin devan w yo se Bondye k ap resevwa yo avan. Ebyen w kite Bondye deside nan pwojè w yo. E si w kite Bondye deside nan pwojè w yo, ou p ap sòti wont. Si w kite Bondye deside nan ide w yo, ou p ap sòti wont. Pa janm di l two ta. Pou Bondye, yon jou se 1000 an. E 1000 an se yon jou. Fòk mwen tèmine, lè a fini. Granpè mwen te yon moun ki pa t gen anyen, ki pa t gen tè. Epi gen yon moun ki ba li yon kawo tè pou l abite sou li. Yo ba l yon kawo tè pou l abite sou li. Epi lè l gen 60 an, 70 an, li kòmanse plante pyebwa. Epi, gon moun ki di li, Men, ou pa ka plante pyebwa sou tè moun konsa. Ou pral mouri. Ki lè w ap jwi yo? E tè pa pou ou. Granpè m mouri a 117 an. E l t ap plante bwa a 60, 70 an. E l achte tout zòn nan avan l mouri. Se pou m di nou, se pa laj ou genyen an pou konte pou kouri pou al fè nenpòt betiz. Se pa nan milye kote w rete a pou kouri al rete avèk nenpòt moun. Se pa paske w ap soufri grangou pou al desann devan nenpòt moun pou al mande. Fè pwojè yo, kite Bondye deside pou yo. Fè plan yo, kite Bondye pale nan plan yo. E konsa, ou p ap sòti wont, w ap sòti venkè. Que le Seigneur vous bénisse.